nan 10 depatman yo, sitou avèk les IAS et les hôpitaux universitaires et départementaux. Epi pou premye fwa nan listwa, se pa doktè Sinal Bertrand non, men se le peyi. Nou eli kòm manm komite egzekitif OMS. Sa a se yon fyète pou peyi a. E nan kèlke mwa aprè, nou reyeli ankò nan komite egzekitif OPS, ki se Òganizasyon Panamerikèn pou Lasante, kote ou jwenn Etazini kite OMS, men li toujou rete nan OPS. Nou eli nan tou de. Se pa pòs Bertrand Sinal, men c'est un poste pour le pays. Moun k ap vin ranplase m nan ap toujou ka syeje, menm jan mwen menm m ap syeje jounen jodi a. Nan lespri gouvènans responsab ak pwoksimite MSPP popilasyon an, nou vizite tout 10 depatman peyi a. Gen moun ki kritike l, gen moun ki pale mal, yo di nou fatige, nou sanble tafyatè, gade figi n, men yo pa konprann, mwen menm Doktè Sinal Bertrand, m pa gen dòmi nan je. 2 zè di maten, 3 zè di maten, m pa dòmi. M al gade èske lopital mwen yo ap fonksyone, èske y ap bay swen m vle a, e èske swen an de kalite. Sa pa anpeche n pou n reponn moun k ap kritike, men nou di yo nou pa bwè tafya. Se fatige n fatige, men depi popilasyon an satisfè, nou menm tou nou santi n ap viv mye. Nou ka konstate dirèkteman nan ki kondisyon swen yo ap bay, se poutèt sa m fè tout deplasman sa yo. Moun k ap travay nan enstitisyon yo, ke se direktè, pèsonèl medikal yo, nou oblije genyen je louvri sou tout lopital yo a nenpòt ki lè. Di sa. Rekizisyon m ale nan finans leta, m ap tann chèk la sòti, chèk la p ap sòti de mwen. Yn fwa l sòti, nou pral relokalize tanporèman lopital jeneral. Mwen di tanporèman, paske menm si sekirite ta retabli anba lavil la, n ap pran anviwon 18 mwa a 24 mwa pou n antre anndan lopital jeneral. Nou pèdi anpil moun ki te sou dyaliz, nou pèdi anpil ti pèsonèl oubyen ti peyizan ki pa ka pran swen, ki pa gen lajan oubyen ki pa jwenn kote ki aksesib pou yo. Nou di n ap refè lopital la fonksyone tanporèman, nou te di zòn nan deja, rete pou chèk la soti nan finans. Nan premye tan, se moun ki t ap lwe n espas sa ki pa t an règ avèk l'OFIS, se pa t nou menm, kounye a nou twouve l an règ, nou fè rekizisyon an, n ap tann kòb la soti pou n ka gen tan, e nou te sipoze fè l depi semèn pase, nou pa konn sa k pase nan ministè dè finans, yo poko enprime chèk la, patnè a poko genyen l, nou pa ka al antre nan lakou a, yn fwa chèk la nan men l, n ap antre, n ap kòmanse enstale materyèl, entran e ekipman pou n fè lopital la fonksyone, sitou avèk les 4 services de base. Nou di pedyatri, chiriji, jinekobstetri avèk medsin entèn. Men nou pral voye yon lòt ti kote ankò, nou pral voye oftalmoji, ORL, dèmatoloji pou n fè l fonksyone, pou n ka bay aksè. Sitou, nou genyen, nou fè dè kòmand dè aparèy dyaliz pou nou ka mete moun ki an difikilte, ki sou dyaliz yo, pou nou ka ba yo swen an gratis ti cheri. Dezyèm kesyon, kòm minis de la sante, mwen p ap reponn kesyon a detay. Yon moun ki viktim de leta, de ensekirite a, mwen menm gen de repons m pa ka bay. Ok? Paske m pa ka fout vizavi avèk de moun ki te viktim, ki te pran bal. Pa egzanp, nou gen yon madan polisye ke mwen menm m pran responsablite pèsonèlman avè l, m p ap site non l, li gen yon pitit gason, pou mwen menm pou m peye lekòl li depi m egziste, epi pou m bay madanm nan yon komès. M pa pral di sa nan laprès pou m vin chache vizibilite. M p ap reponn kesyon endirèk, men si m t ap reponn yo, m panse Leta te kanpe bò kot tout moun ki te pran bal yo, depi sou Pélissier rive sou mwen. E nou wè tout matrakaj ki fèt o nivo laprès pou jounalis Jocelyn Akiba, m pa janm reponn li. Jiskaske nan dènyè tan, li voye des mots de remerciement et de félicitations. M pa pral di men sa m fè chak mwa pou li, m pa pral di men ki kay m lwe Kiba pou li. Mwen menm kòm minis, m gon dimansyon d'homme d'État ke m pa kab fè vizavi ak de moun ki viktim, e yo viktim, menm se pa mwen ki te minis, yo viktim pa ministè sante piblik. Men se pou al poze moun sa yo kesyon, èske l pa t jwenn sipò depi bò kote minis Pélissier? Nou p ap repete, nou pa dwa pou n repete, nou kenbe dimansyon òm deta nou p ap fè. Men al rekesyone moun nan, al chèche enfòmasyon, fè yon retwospeksyon bò kote Pélissier pou konnen èske moun yo pa t al Kiba, èske yo te peye tikè, èske kou operasyon an Kiba, Leta pa t peye l, èske anvan yo te deplase, yo pa t ba yo yon bon ti fon pou sa. M p ap bay plis detay sou sa, men m panse, mwen menm kòm minis, m pa ka ap challenge yon moun ki te viktim pa Leta ankò. Mwen menm m pa jwe wòl sa, m p ap bay repons sa. E rate gen medikaman sou teritwa nasyonal la. N ap pale de medikaman ARV yo. Sa vle di yo te, malgre sit yo fèmen atravè peyi a, gen kòmanse reouvè, men nou pa janm manke yon segonn. Nou fè anpil efò pou sa, atravè Fon Mondyal, atravè UPMIC, pou n pa manke medikaman. Se vre nou pèdi pasyan yo, kounye a nou kòmanse sou 35 647, nou gentan rapatriye anviwon 28 000, n ap kontinye chèche, paske nou konnen chak fwa moun nan rete dan lè, li pa pran medikaman, to denfeksyon an ap ogmante, sitou anndan kan yo, kote de moun nou kòmanse pèdi kontwòl, nou rapatriye yo. Se yon pwojè ke nou fè anpil efò sou li, nou ouvè je n sou li anpil, men jodi a, n ap di wo e fò ke anpil efò ap fèt, e m panse apati de premye avril, pral gen nouvo fon pou n ka fè plis bagay, si mwen la toujou. E m toujou nonmen non Doktè Gilles, paske dosye VIH la, li toujou kanpe bò kote m. 12 mwa depi ke mwen ap dirije sektè sante a, se yon lane ki pa t fasil. Defi yo te anpil. E nou pwouve ke menm nan kriz, lè gen bon lidè, bon jan chèf, lè gen bon jan lidèchip, vizyon klè ak disiplin, li posib pou nou fè sistèm nan bouje epi rann sèvis sante yo pi aksesib pou tout popilasyon an. E m toujou di sa, sitou pou sa ki pi vilnerab yo. Mwen vle fini pou m remèsye tout konseye, tout konsèy prezidansyèl tranzisyon, notaman CP ki te kowòdone pandan 12 mwa, CP Leslie Voltaire, CP Fritz Alphonse Jean ak Laurent Saint-Cyr, se yo ki t ap kowòdone pandan mwen menm 1 an sa a. Pou sipò yo, oubyen san sipò yo, bagay yo pa t fasil, pa t ap fasil ditou, ditou, ditou. San yo pa t dakò pou n ale jan n prale a, li pa t ap fasil. Mwen vle remèsye Premye Minis lan kòm chèf dòkès, toujou kanpe, oryante m, avè m nan tout sa n ap fè pou sistèm nan ka amelyore. Mwen vle remèsye tou tout kòlèg minis nan gouvènman an, notamman planifikasyon, finans, enteryè, kondisyon feminin ak tout lòt yo, paske yo te fè sante a kòm koz pa yo tou. Mwen vle remèsye tout ekip ministè a, ministè ke m ap dirije, ni direktè jeneral la ak sekretè deta popilasyon an, ansanm ak tout direktè nan nivo santral ak depatmantal ki toujou disponib pou sèvis peyi a. Mèsi a tout pèsonèl sante yo, sa ki nome tankou sa ki gen kontra, ki kontinye bay sèvis yo, menm si gen anpil ladan yo ki poko touche, men ki kontinye bay sèvis yo. Bòn nouvèl la, m te di l talè a, chèk pou kontraktyèl yo kòmanse enprime nan ministè dè finans. Mèsi patnè entènasyonal yo tankou nasyonal ki sipòte MSPP anpil. N ap pale de OPS OMS, UNICEF, UNFPA, ALIMA, PIH, ZL ki se Zanmi Lasante pou entènasyonal la. Men, san n pa bliye yon gwo patnè nasyonal ki se Pwoteksyon Sivil ki toujou asire deplasman MSPP. Li te mèt pou kesyon san, li te mèt pou kesyon echantiyon. Nou toujou di Pwoteksyon Sivil ede nou ateri nan tout sa n ap fè. Mwen vle pran yon ti tan pou m remèsye akò 21 desanm nan ki te dezinye m a linanimite le 28 desanm 2024. Nou enstale le 24 janvye 2025, sa vle di nou gen 1 an anviwon 5 a 6 jou depi nou la. E m panse rive m rive sou popilasyon an pou sa nou fè deja, mwen panse pou akò a, jan anpil konn di l, se yon fyète pou nou. Nou pa t sèvi akò a sèlman, men n te sèvi tout popilasyon an an jeneral, san n pa t sote yon grenn moun pou n konn nan ki kan w sòti, ki koulè w, ki ras ou, sa pa t enterese n, se sa nou fè ki fè fyète akò 21 desanm nan. Se la nou rive pou n remèsye laprès. Se premye fwa wi laprès kanpe bò kot sante piblik konsa pou non sèlman pou n ede m releye pwoblèm yo, men tou nou ede m releye bòn desizyon yo, bon ak ke n ap sèvi popilasyon. Sante se yon dwa, nou pran angajman n pou n defann li e pwoteje l malgre difikilte yo. Mèsi. Nou konnen tou akoz de atak ame nan katye popilè yo, gen anpil konpatriyòt ki kite lakay yo, ki al refijye nan kan deplase yo. Pou soulaje soufrans yo, nou òganize sou lidèchip manm konsèy yo, yo toujou enterese n ale, e sitou li mèt lannuit, PM nan ap rele m pou l di m sa k ap pase nan tèl kan, fò m gon kapasite pou m gen kontwòl atravè ajan sante kominotè m yo ki la an pèmanans anndan kan yo ki pou ban m rapò mwen menm pou m pa pran tap sou do men m pou m di PM, men sa k genyen nan tèl kan, e dèfwa mwen rele FAES, dèfwa mwen rele DINEPA pou kesyon dlo pou yo bay rezilta byen rapid, paske mwen plis anndan kan yo ke lòt ministè yo. Epi nou fè seyans fomigasyon, deratizasyon, paske nou konnen nan ki kondisyon moun sa yo ap viv. Epi se pa yo ki chwazi deplase, se fòse yo fòse yo deplase. Nou menm Leta, fò n ka toujou kanpe bò kote yo. Selon estrateji nou mete an plas, nou rive transfere plizyè moun ki nan bezwen pou al pran swen anndan 302 referans. N ap pale de Esaïe Jeanty, ki rele Chansrèl, nan lopital inivèsitè nou genyen ki rele Lapè, epi nan Eliazar Germain. E chak fwa moun yo soti nan kan an, se gratis pou yo ba yo tout kalite swen, ke l te operasyon, ke l te lòt sèvis e klinik ekstèn. E fò yo ba yo medikaman tou. E la fò m di w, mwen gen ranbouseman pou m fè atravè sitou lopital Lapè ki fon li diminye anpil nan bay moun nan kan yo swen gratis. Yon gwo felisitasyon pou ekip k ap dirije lopital Lapè Chansrèl avèk Eliazar Germain. M di Eliazar Germain, aprè anpil frap nou di lopital sa a, nou menm jounalis nou mèt al gade, gen anpil amelyorasyon ki kòmanse fèt.